Chita, w ap. Ban m di w yon ti pawòl. M panse, lè yon moun ki deyò pa janm al legliz, pa janm tande mesaj, li ka chwazi fè nenpòt ki bagay. Paske li nan fènwa toujou. Pale cheri, w ap fè kisa? W ap matant pwoblèm. De kisa w vle pale cheri? Non, de mwen pa pale, kite m pale. Men, menm lè w pa t gon vi ki te dwat nan legliz. Bebe. Kite m pale, kite m pale. Sa bebe. Enhen, enhen, pitit la. Ou tande mesaj, pa vre? Gen bagay m panse, piske w konn lapawòl, gen bagay ou te ka pa janm fè. Kisa cheri? E èske w konnen ke pi gran mechanste yon fanm ka fè yon gason, se ba l okipe yon pitit ki pa pitit li? Ah wi? Kite m pale. Ou konn tande, menm nan jounal, gen nèg ki konn genyen 4, 5 pitit a madanm ni, lè y al fè ADN, pa gen youn ki pou l touye yo tout. Mwen menm mwen p ap rive nan nivo sa a, paske m konn lapawòl, m pa konn pri yon nonm. Ou fin ansent pou Ricardo, pa vre? Ou fin ansent pou Ricardo. Ou konnen m pa ta konn pawòl la, le monde est petit. Pa gen pawòl k ap kache, verite ap devwale. Tande byen, kite m pale manman, kite m pale. Paske m konnen nou menm fanm, depi w tande kòmsi nou pou n moutre kòmsi nou pa responsab, eskiz nou, se tonbe diskite, se kriye oubyen sèmante. M pa pran nan youn nan may sa yo. Kite m pale. E gen bagay, mwen menm, kòm mwen pa t vagabon, gen bagay ke m pa t konnen vrèman. M kouche avè w avèk prezèvatif. Kounye a w vini, aprè 2 mwa, wi, ou vini pou di m ou ansent. Mwen menm kòm gwo, kite m pale, si m te yon malandren, m pa t ap pran nan kou sa. M aksepte vrèman, m di ok bagay. Tandike w konnen ke se pou Ricardo, ou konnen m pa t ap konnen. Cheri, Gade, verite ap devwale. Ou avèk Ricardo. Ou ansent pou li, ou ansent pou li, 2 mwa. Cheri, de kisa w ap pale la? Lè w tcheke Ricardo, Ricardo di w mwen menm, sa m konnen, ou konnen m ap travay, kounye a w tande, ou se Gérard k ap okipe pitit lan, ou pote l ban mwen, pa vre? Ebyen, manman an tande byen. M pa konnen. Wi, w ap gentan konnen. M ap koute w. Men sa ka rive kèk moun ki bezwen kraze relasyon. Pral gen zen nan vil la.